Bonswa tout moun. Nan kou jodi a, nou pral aprann ou itilize atik defini. Se yon bagay ke w itilize chak jou, men anpil moun pa rann yo kont ki atik ki dwe al devan chak mo e tèl tip de mo ki atik li pran. Nan kou jodi a, nou pral aprann ou kòman w itilize yo e n ap ba w kèk egzanp tou, kèk mo ki gen atik defini devan yo. Artigo definido. Kòm artigo definido, nou genyen o, a, os, as. Esses determinam o substantivo com precisão. Sa vle di, mo sa yo, lè yo devan yon mo, o, a, os, as, yo detèmine bagay w ap pale a, substantivo signifi bagay w ap pale a, avèk presizyon. Pa egzanp, si m ap pale de on tab, m ap di a mesa. W ap wè egzakteman m pale de tèl tab. Men si m di uma mesa, m pa di egzakteman ki tab. Donk la, gon nyans antre atik defini e atik endefini. Donk, nou pral pale kounye a, se atik defini. Egzanp, a revista. Revista signifi revi. Revista signifi revi. O livro. Mwen di o livro, m pa di um livro. M di a revista, m pa di uma revista. Emprego do artigo definido. Li signifi emploi de article défini. O artigo definido é um termo que possui uma função designativa, pois determina um substantivo comum, isolando-o dos demais. Li signifi, atik defini yo, se yon tèm ki genyen fonksyon, possui signifi genyen fonksyon, fonksyon designatif. Li dezinye egzakteman sa n ap pale a. Poutan, li detèmine yon bagay komen, pandansetan, li izole tout lòt bagay yo. Pa egzanp, si m di a mesa, donk mesa se yon bagay ki komen. Mesa signifi tab. Mesa se yon bagay ki komen, men si m di a mesa, e kòmsi mwen retire tab la de tout lòt tab yo. Men si m di uma mesa, donk mwen di yon tab, m pa di egzakteman ki tab. Ok. Algumas palavras com artigo definido. A mesa. A mesa signifi tab la. An franse, nou t ap di la table, men an kreyòl, nou di tab la. A cama signifi kabann, kabann nan. O carro signifi vwati a. Vwati a oubyen machin nan. Li kapab yon vwati, li kapab yon machin. O ônibus signifi bis la. Bis la. A carreta signifi kamyon an. A raple ke carreta, li se gwo gwo kamyon nou wè ki konn gen 2 bout ki ap transpòte manje oubyen gren. Donk yo rele yo carreta. Men li prèske sanble avèk yon kamyon, men kèk fwa kamyon an kapab se yon, pa egzanp, machin k ap transpòte vyann yo ki konjele yo. Donk yo menm yo rele yo kamyon. Donk carreta se sitou manje yo transpòte paske yo pran anpil, yo genyen nenpòt 2 bout. Donk kamyon se kamyon an. A palavra siyifi mo a. O corpo siyifi kò a. Kò a. Corpo humano. Se sa. A resposta. Resposta siyifi repons lan. Repons lan. A mulher. A mulher siyifi fanm nan. A raple ke mulher, li kapab yon tifi, se yon demwazèl, gen plizyè fason di l. Donk li kapab uma mulher, uma moça, uma menina. Menina, moça, mulher. Garota, guria. Donk gen plizyè fason kapab di fi. Men uma mulher siyifi, a mulher siyifi fanm nan, la femme. Emprego siyifi anplwa. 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 Pa egzanp, m kapab di, Eu vou procurar um emprego. Siyifi mwen pral chèche yon anplwa, mwen pral chèche yon djòb. O empregado siyifi anplwaye. Anplwaye. O empregado siyifi anplwaye a. Anplwaye a kapab yon gason, li kapab yon fi. Donk, nou kapab di o empregado ou a empregada. A montanha siyifi montay la. A geladeira siyifi frijidè a. Frijidè a. A sala siyifi sal la. A sala também pode ser a sala de estar ou sala de descanso. Donk, sal, li kapab yon sal pou repoze, li kapab yon sal pou sitou anndan kay yo. Donk, yo di a sala. A família siyifi lafanmi. Lafanmi. A família siyifi lafanmi. O homem, o homem siyifi lòm. Lòm. O homem siyifi lòm. Donk, espere ke nou pral aprann mo sa yo. Donk, ki trè fasil. Donk, aprann pwononse yo, jan nou pwononse l la. Donk, deja, si w aprann tout mo sa yo, ou gentan genyen anpil bagay nan men w nan pòtigè a. Espere ke ou pral like videyo a. Donk, pa bliye fè sa. Chak fwa w gade videyo a, like paj la, like videyo a pou nou, silvouplè. Donk, pou kapab ede nou grandi chanèl la.